E, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, mwen lakay mwen. Ok, mwen vrèman eksite, m salye nou. E mwen di Bondye mèsi pou sante ke li ban mwen, pou bon kouraj ke li menm li ban mwen. M di nou tout mèsi paske nou arive kontakte m pa rapò avèk videyo ke mwen fè chak jou pou nou. M ap di nou ke plan nou gen jodi an, nou bezwen objektif. Objektif lan pa sifi. Si w bezwen konnen kòman pou devlope objektif lan pou fè siksè, pou byen planifye plan sa ke ou genyen, rèv sa ke ou ta renmen konkretize, paske ou dwe kwè ladan, ou dwe vizyalize e ou dwe poze aksyon. Ou ta renmen konnen kòman pou poze aksyon? Vin pozisyone w. Rele m nan WhatsApp mwen +569 533 63 786. Ann fè biznis avèk Johanne Guercin, se yon plezi. M ap tann nou nan Total Life Changes, TLC. Hey hey! Mwah!